Bonswa fanatik, byenvini nan Enjeux Sport ou sou Alèv TV. Jodi a pou nou pote emisyon sa pou ou, m pa pou kont mwen sou plato a, mwen avèk Jameson Azor. Bonswa Jameson. Bonswa Remy, bonswa fanatik. Men gran pwen n ap devlope pou ou nan emisyon jodi a. Ligue des Champions, Barcelone, Paris Saint-Germain, PSV an mòd tenis. Atlético de Madrid, Cholo Simeone pa twouve resèt la pou l te kapab venk Arteta. E ki jwè sipriz nan twazyèm joune Lig dè Chanpyon an? E anfen, n ap gade ansanm ki chòk ki va genyen nan katriyèm joune Lig dè Chanpyon an. Rete branche, n ap tounen pou devlopman yo. Jameson, jan nou te anonse nan gran tit yo, Barcelone, Paris Saint-Germain, PSV Eindhoven an mòd tenis. Lè n di an mòd tenis, sa vle di yo bat 6, 6 a 6, Barcelone bat 6 a 1, e Paris Saint-Germain li bat 7 2. 7 2, epi PSV Eindhoven li menm tou li bat 6. E Jameson, nan rezilta sa yo, m panse genyen de sipriz, genyen tou ki pat sipriz, e nan twazyèm jounen Lig dè Chanpyon an. E ban nou an gwo e an laj, Jameson, e rezilta ki te gen nan twazyèm jounen yo. Bon, efektivman, Remy, men sa ki te gen pou twazyèm jounen an, rezilta yo an gwo. An madi, te gen Barcelone ki t ap jwe fas Olympiakos, li bat Olympiakos 6 buts à 1. A note, Fermin Lopez fè yon triple nan match sa. Gen Arsenal ki t ap resevwa ekip Atletico Madrid lan, li bat Atletico Madrid 4 buts à 0, match sipriz. E sipriz dans le jeu, m p ap di sipriz, men sipriz paske premye mitan a note li te fini 0 0 0. Efektivman. Epi gen Leverkusen ki tonbe lakay li devan chanpyon an tit yo ki se Paris Saint-Germain 7 buts à 2. Genyen match sipriz la antre PSV ki t ap resevwa ekip Napoli an, chanpyon d'Italie yo, yo bat chanpyon d'Italie yo 6 buts à 2. Sa se match sipriz lan pou mwen. Epi an mèkredi te gen Chelsea, Remy, ki t ap jwe lakay li, ki t ap resevwa ekip Ajax Amsterdam lan, li bat Ajax 5 buts à 1. Epi te gen Liverpool ki te ale an Almay lakay Eintracht Francfort, li bat Eintracht Francfort 5 buts à 1. Epi gen Bayern Munich ki t ap resevwa ekip Club Brugge lan de la Belgique, li bat Club Brugge 4 buts à 0. Genyen Real Madrid ki t ap resevwa nan Santiago Bernabéu an, ekip Juventus de Turin an, li bat Juventus 1 but à 0, gòl de Jude Bellingham, Remy. Trè byen, Jameson. E rezilta sa yo montre nou ke twazyèm jounen an, li te rich an bi. Byen si, PSG, se pa t sipriz paske m ta di Paris Saint-Germain kounye a la, se yon ekip ke m ta di fanatik li yo e fanatik kèlkeswa lòt ekip la ap tann ke Paris Saint-Germain e swa wonfle ekip la, de tout fason bat lòt ekip l ap jwe anfas li a. Ok? Epi Real Madrid nou konnen k ap jwe fas Juventus, se yon match ki te trè difisil pou tou lè 2 ekip yo, men finalman avèk yon gòl de Bellingham, bon bèl travay de Vinicius tou, fini pa fè Juventus tonbe. E Jameson, nou konnen e Atletico de Madrid tonbe fas a Arsenal. E Gunners yo, yo menm, yo pa t vin pou lapè. E byen si, premye mitan match la, li te fini 0 0. Pa t gen moun ki te atann ke, m ta di Atletico ta pral pran tout gòl sa. Men nou ka di se youn nan match sipriz ke nou genyen nan twazyèm jounen an. Kisa w te panse de match sa? Bon, match sa se yon match m te panse k pral di anpil e premye mitan an te kenbe pwomès mwen. Men lè m ap gade pou dezyèm mitan an, ekip Arsenal sa pi fò ke Atletico Madrid. Si gon bagay ekip Arsenal sa manke, li rele mantalite. Si gon bagay li manke, paske ni dans le jeu, e ki Atletico a pa yon ekip ki repite pou ap jwe boul non. E pa bliye Cholo se yon coach ultra defansif. E men lè w ap gade Arteta, pwofil antrenè sa, e lè w ap gade jan ke l ap jwe, epi youn nan bagay Arteta genyen nan ekip li an ki fè anpil ekip, e sou kout pye arete, anpil ekip pè ekip sa, ekip Arteta se sou kout pye arete. E l gen yon Gyökeres tou ki... Gyökeres kapab fann ou, men gon nèg ki nan defans lan yo rele Gabriel Guimaraes ki son brezilyen, son nèg ki frajil anpil, sou kout pye arete, son nèg pou tout tan w ap veye, paske danje a sòti tout kote, kit li se Ricardo Calafiori, kit li se Declan Rice, bon, Declan Rice la li menm, kit li sou kou fran, mezanmi, nou kapab konnen jwè sa kisa l ye, mesye, yon bèl jwè, sa l te fè Real Madrid, kit l ap lanse l met sou tèt yon jwè, li danjere, kit Declan Rice ap prale dirèk, son bèl ekip Arsenal. Bon, m ap rete tann. 4-0 a siprann mwen, mwen menm. Paske m pa t panse sa, sitou lè m rete devan tele m, vizyon m ap gade, m wè match la 0-0, premye mitan fini, epi Atletico ap pouse, e lè l jwenn balon an, tankou jan l renmen fè l la, pran pa an tranzisyon, pran ekip la an tranzisyon. Bon, m vin wè 4-0 a, 2 gòl de Viktor Gyökeres. Bon, ki trèman, li vrèman bon pou moral li tou. E 2 gòl la, epi Gabriel fè yon gòl. Nan match avan yo. Wi. Bon, son bon bagay li ye pou atak. Son bitè ke y ap tann anpil nan ekip la, men li pa t twò make. Bon, 2 gòl sa yo, m panse ap moute moral li. Egzakteman. Wi, Remy. Bon, e Arsenal fè sa k pi bon an, epi e li te pi bon nan match la tou. Arsenal make 4 gòl la, 4 gòl la siprann mwen mwen menm, men son bèl ekip Arsenal. E Atletico pèdi, e m wè Cholo kriye, Simeone kriye, e l pa t panse l t ap pran, e tankou jan Ayisyen renmen di l, bra kale sa, ki se 4-0 a. 4-0 a domine Simeone, li kriye. E m si e sèten li pral repanse foutbòl la, repanse konn kòman pou l amenaje, paske lè w yon ekip konsa kapab premye mitan fini 0-0, epi dezyèm mitan l pral bat ou 4-0, sa mande pou revize kaye w. E ke Cholo konsole li, epi l al repanse, l al korije sa ki pa. Erè yo. Wi, egzakteman. Wi. Egzakteman. Ou èske ou nan twazyèm jounen an te gen yon lòt ekip ki te sipriz, ki te siprann ou? E ekip sipriz twazyèm jounen an Remy, se PSV. PSV Eindhoven, yo bat, yo kraze, atomize ekip e Napoli an, chanpyon d'Italie yo, yo kraze yo, yon bagatèl de 6 buts à 2. Mezanmi, menm ke w ta wè sa nan dòmi, w t ap poze tèt ou kesyon, kòman sa fè rive? Men kanmenm se foutbòl, lè w kapab konnen se foutbòl vre. Paske yon ekip tankou Union Saint-Gilloise te bay ekip sa 3 buts à 1. Epi pou l pral jwe a Napoli, li pran Napoli, li bay Napoli nan twazyèm jounen an, li pran Napoli, li ba l 6 buts à 2. Yon bagay ou wè l ou pa vle kwè l non. Se enkwayab, James. Enkwayab, Remy. Se ekip sipriz e twazyèm jounen Champions League la. Trè byen, n ap pale de ekip sipriz. Nou konnen gen anpil jèn jwè ki fè pale de yo tou nan twazyèm jounen an. Men, si ou t ap genyen yon grenn jwè ki te siprann ou pandan twazyèm jounen an, se ki jwè li t ap ye, Jameson? Si m t ap pran yon jwè ki siprann mwen pou twazyèm jounen an, se Fermin Lopez. Fermin Lopez paske misye sòti anba blesi. Tounen l tounen, li vini l fè 3 gòl. E pou Barça mennen 2-0, l fè premye gòl, l fè dezyèm gòl. E Fermin Lopez fini homme du match. Se Fermin Lopez li ye. Men efektivman, paske pou mwen tou m te ka di m pataje avi w la, e Fermin se pou mwen jwè ki te siprann mwen pandan twazyèm jounen Lig dè Chanpyon an. E paske an ta di li ra Jameson, trè ra, menm Cristiano Ronaldo pa rive fè sa e misye fè yè la pou l fè yon triple sou movè pye li. Ok? Messi fè li men Cristiano pa arive fè l. Ok, ou ka chèche pou wè, nou ka chèche fanatik pou n wè e konfime sa nan espas kòmantè a. Menm Cristiano pa arive fè yon triple sou pye fèb li. Ok, Cristiano gen pye dwat, li pa rive fè yon triple sou pye goch li. Fermin Lopez fè yon triple nan twazyèm jounen Lig dè Chanpyon an avèk pye goch li sèlman. Jameson, nou konnen twazyèm jounen an e li fini, ok, bèl viktwa, yon pakèt gòl, e men pa bliye genyen tou katriyèm jounen an ki genyen pou l vini. Mwen panse se nan premyè semèn e mwa novanm lan. Wi, Remy. Èske ou kapab pataje avèk fanatik yo e ki chòk ki va genyen nan katriyèm jounen an? Katriyèm jounen an, e 4 novanm, l ap kòmanse. E gen ekip Liverpool la k ap resevwa Real Madrid e nan Anfield Road lan. Se yon bèl match. Match sa ap fèt a 3 zè. Se yon bèl match. Fanatik, nou pral gen boul nan men nou. Menm e katriyèm jounen sa, menm 4 la, gon PSG, Paris Saint-Germain fas Bayern Munich. Bon, mwen menm Jameson, m ap Paris Saint-Germain chita, m ap tann match la. K ap resevwa nan Parc des Princes Bayern Munich. Se yon bèl match, fanatik yo gen boul nan men yo. Wi, Remy. Kòman ou wè ekip, m ta di, match sa antre PSG e Bayern de Munich? Lè w konsidere PSG ki bat nan twazyèm jounen an 7 gòl, li bat 7 gòl, epi Bayern de Munich tou, Bayern de Munich tou m kwè li bat 5, 5-0, yon bagay konsa. Wi, Bayern bat 4-0. 4-0. 4-0. Wi, 4-0 Club Brugge. Kòman ou wè match sa a? Bon, match sa a, gen anpil latant. Paske lakay ekip Paris Saint-Germain an, e nou konn Paris Saint-Germain deja, 80 pousan, 90 pousan jwè li yo tounen. Paske si m kapab gade e sèl Joao Neves avèk Fabien Ruiz ki poko tounen. Men, lè w ap gade ekip Paris Saint-Germain an k jwenn otomatis li, epi w ap jwenn yon Bayern Munich tou ki an mòd demon ki poko pèdi pandan ane a. Paris Saint-Germain bon, Paris Saint-Germain pèdi deja men ekip Bayern Munich la poko pèdi. Se yon bèl match. Nou rete pou nou wè sa kòmsi pral pase antre Ti Loulou Enrique fas Vincent Kompany. Ti Loulou Enrique ki se yon espanyòl, Vincent Kompany ki se yon coach bèlj. Se yon bèl match. Atant yo, n ap rete pou n ap gade. Epi, pa bliye lòt kote a, se Liverpool k ap resevwa ekip Real Madrid la nan Anfield Road lan. Ane pase, match sa fèt deja. Real Madrid te pèdi 2 bi a 0. A note, Kylian Mbappé te rate yon penal. Men, sèjousi, nou pral gen gwo match sa ki pral opoze Real Madrid fas ekip Liverpool la. Bèl match. Bon, fanatik Barça yo, m konnen nou pa renmen konn kilè ekip nou ap jwe, menm ke e pa yon chòk. Barcelone ap gen pou l jwe an mèkredi k ap 5 fas ekip Club Brugge lan. Li pral lakay Club Brugge. Sa vle di li pral nan peyi La Belgique. Epi nou gen Manchester City k ap resevwa Dortmund. Se ansanm de gwo match sa yo ki genyen pou katriyèm jounen an. Katriyèm jounen an fanatik. Jan nou di l, e twazyèm jounen te chaje avèk gòl, chaje avèk sansasyon, e gwo match sa yo, chòk sa yo pral genyen, m ta di Real Madrid kont Liverpool, epi Bayern de Munich kont PSG, chanpyon an tit lan p ap jwe, fanatik, chanpyon an tit la p ap jwe, men Bayern de Munich tou, li pa yon ekip ki lese fè osi fasilman. E n ap gade nan kòmansman sezon an, li pa yon ekip ki pèdi. Donk, se va yon gwo chòk antre 2 ekip sa yo. Donk, n ap rete tann pou nou wè kòman sa pral ye. Men, fanatik. A note Remy, Bayern Munich nan Paris Saint-Germain nan tèt klasman, ex aequo avèk Bayern Munich. Yo chak gen 9 pwen epi plis 10 pou yo chak nan gòl. Se yon gwo match wi. Wè chòk la. Fanatik. Non, se yon bèl chòk. Yon gwo chòk. Donk, fanatik, nou menm nou pa kapab di men kòman match la ap fini. Jan n toujou di w deja. Men li rete pou ke nou swiv menm jan avèk ou. Nou menm ki ap fè emisyon an la, nou pa kapab gentan di w men kòman match la ap ye. Se rete pou rete tann, menm jan avè w, n ap rete tann pou n wè kòman match sa pral fini. Jameson, si ou genyen yon dènyè pawòl ke ou ta vle pataje avèk fanatik yo, se ta kisa l ye? Bon, Remy, si m t ap gen yon dènye pawòl ke m t ap m pataje a fanatik yo. Pa ezite poze kesyon anba paj Alèv TV an, paske e la w ap jwenn analiz yo, e analiz teknik, taktik, epi e lòt bagay, kontinye chofe ekip nou. Epi swiv Alèv TV, abòne, like, pataje, fanatik. Tankou n toujou di l fanatik, foutbòl pap kanpe. E fanatik, nou te kontan pou nou te genyen w jodi a nan emisyon sa a. Rete pran ti chèz ba w pou w swiv e toujou tande. N ap mande w pou w kapab abòne, pataje, epi kòmante. Lese yon kòmantè pou nou. Di nou kisa w panse de ansanm de match ki pral genyen yo. Ok, si w gen kenpòt kesyon, ou kapab toujou poze l nan espas kòmantè a. N ap reponn a lè e a tan. Nou ba w randevou fanatik pou yon lòt emisyon. A la pwochèn.